Bonswa, bonjou zanmi YouTube mwen yo, kòman nou ye? Mwen swete ke nou tout anfòm. Jodi a mwen vin fè yon ti analiz de Haitian Fresh e Blaze One sou dosye divizyon nèg yo. Pa bliye abòne avèk chanèl YouTube lan pou tout dènyè news sou atis ayisyen yo e atis entènasyonal yo. Nou prale nan detay yo, prale nan tout detay yo san kanpe, san kanpe. Nou ap jis pran yon ti poz e n ap retounen touswit. Ok ok zanmi YouTube mwen yo, yon lòt fwa ankò map di nou bonswa, bonjou, depan de lè nap gade videyo sa. Mwen vin fè yon ti pale de Blaze One, Haitian Fresh sou dosye divize ke nèg yo divize an. Anpil moun ap fè pale anpil sou dosye sa. Anpil moun ap di, bon, Haitian Fresh divize avèk Blaze One, kijan yo jere dosye Adidas lan? Paske anpil bri kouri t ap fèt ke Blaze One siyen avèk Adidas. Ou konprann? Anplis, li siyen avèk Haitian Fresh. Anpil lòt sponsor ankò. Anpil moun ap poze tèt yo kesyon, kisa k pral pase sou kesyon Adidas lan avèk lòt ti antrepriz ki te siyen ou di mwen ki te bay Blaze One sponsor yo pandan ke l te siyen avèk Haitian Fresh lan. Daprè mwen menm, antanke yon moun, yon jounalis k ap mennen envestigasyon sou atis ayisyen yo, sou atis entènasyonal yo tou, pou konn enfòmasyon k ap pase ni Ayiti, ni aletranje sou atis yo. Pou m ka enfòme nou e fòme nou, nou menm k ap swiv mwen sou chanèl sa. Kisa ke mwen jije? Mwen panse ke nou toujou wè l, nou wè sa trè trè byen, nou tout wè l. Nou wè ke Blaze One ansanm avèk Haitian Fresh, se te 2 jèn. Daprè mwen menm, m santi ke Blaze One gen yon ti pwoblèm ansanm avèk Haitian Fresh, yon senp pwoblèm. Kisa l ye? Imedyat ke ou siyen avèk yon pwodiktè, yon moun ki ap ankouraje w avanse, ki pwoblèm ki genyen? Kisa ki koz? Dèfwa, Blaze One lè ke l ap jwe, gen kèk love Haitian Fresh bezwen sou stage lan ke Blaze One pa ba li. Ou konprann? Paske si ke m siyen w, gon popilarite ou dwe fè pou mwen, ou dwe ban mwen. Ou konprann? Kisa Blaze One li menm li fè antan yon atis ki siyen avèk yon pwodiktè, li jis site l nan non nan mizik sèlman. Li jis di, ah, Haitian Fresh, ou konprann? Li jis pale de atis lan sèlman. Ou konprann? Men apre sa gen kèk bagay Haitian Fresh bezwen, misye pa fè yo. E konsa tou gen kèk bagay m si ke Blaze One bezwen, Haitian Fresh pa yo, nèg yo manke yon antant antre yo menm ki koz jounen jodi an, e sa rive la. Yo di ke Ayisyen pa konn antann yo. E Ayisyen pa gen anyen ki kòmanse li l ap fini l. Èske se vre? Haitian Fresh te ansanm avèk Wyclef. Rive yon sèten tan, eklatman, li fè hit, ou pa janm tande Haitian Fresh. Haitian Fresh, se nan jou sa yo la, nan dènye ane sa yo la, nou ap tande pale de Haitian Fresh, n ap tande, n ap wè sa Haitian Fresh ap fè, sa l ap di, kijan l ap moutre piblik lan, ke kòman ke l renmen. Gen anpil moun ki di ke Haitian Fresh te chwazi rantre anba Blaze One pou l te kapab jwenn yon popilarite, pou l te kapab jwenn yon dyalèk, pou l te kapab jwenn yon espas sou Blaze One pou l antre sou fanatik ayisyen yo. Paske Haitian Fresh pa t janm, pa t janm gen yon Ayisyen ki te konn tande Haitian Fresh. Paske se rap anglè sèlman l te konn fè. Petèt Ayisyen ki nan State yo, Ayisyen ki Ozetazini yo ki te konn tande l paske se rap anglè l te fè, ou konprann? Pou jiska mentnan, se pandan ke li menm avèk Blaze One vin gen yon akò, vin gen yon antant, yo vin wè ke Haitian Fresh. Ou konprann? Se yon atis ayisyen, se yon nèg ki renmen Ayiti, ou konprann? Men gen de ta bagay ke li pa janm kòmsi fè menm jan avèk atis ayisyen yo, kòmsi fè mizik an kreyòl, pote mizik li nan radyo Ayiti, nan videyo l nan televizyon Ayiti. Non, li pa janm fè bagay sa. Ou menm ki Ozetazini ki rekonèt li, ou tou rekonèt li. Ou konprann? Men l pa janm travay kòmsi m ta di w, men l pa janm travay kòmsi m ta di w menm jan avèk Blaze One, Fantom. Haitian Fresh te chwazi rantre anba Blaze One pou l te kapab gen son lari a nan men l. Lè m di w son lari a, kòm li se yon ghetto man, kote l ye Ozetazini an, se geto l fè, se mizik, ou konprann sa m vle di w lan, ou deja wè slogan sanzave. Ou konprann? Slogan misye se sanzave. M gen enpresyon misye te chwazi pran Blaze One pou l te mete l bò kote l, pou l te kapab jwenn son lari a. Kijan nèg yo fè mizik Ayiti avèk kèk kèlke mo kreyòl nan geto an, li pat konnen li te chwazi sa pou li te kapab fè wout sa. Men li pat pran Blaze One kòm se yon nèg li te kanpe antanke yon pwodiktè, li pral pwodui Blaze One. Paske l se yon atis tou, se yon atis li ye. Li jis fè lajan nan vann bagay ke l posede, vann tenis, vann bagay nan biznis li fè lajan. Men kòmsi m ta di w nan fè bagay mizik, talan, e pa nan sa l fè, li fè lajan, ou konprann? Men li te jis pran Blaze One pou l te kapab pase sou Blaze One, pou l te kapab rive sou piblik li a. Paske avèk Blaze One, li vin gen yon pakèt lòt zye ki fikse sou li. Ou konprann, anpil ti Ayisyen vin fikse sou li, paske sou Facebook li te konn ap fè kado kòb, ou konprann, ede moun, ou konprann, sa pa t sifi kòmsi pou yo te kapab, pou yo te konnen nan tanke yon gran art. Wi, anpil moun, anpil Ayisyen ki sou Facebook rekonèt Haitian Fresh, men yo pa rekonèt li antanke, menm jan yo rekonèt Fantom, menm jan yo rekonèt Reginald Cangé, menm jan yo rekonèt yon pakèt lòt atis ayisyen. Èske w konprann sa m vle di w lan? Albòm Haitian Fresh lan, albòm Blaze One nan, m pa kache di nou, albòm sa a, n ap jwenn plizyè mizik Haitian Fresh sou li. N ap jwenn plizyè featuring avèk Haitian Fresh sou li. Poukisa Blaze One di w aprè albòm nan, aprè albòm sa a, l p ap sòti mizik ankò? Kote li a, li pa nan peyi l, li oblije al travay. Li pral travay. Si l pa chwazi fè mizik ankò, l pral travay. Konprann? Li pral jis al travay pou l kapab gen kòb oubyen pou l fonksyone oubyen pou l fè kontinite sa ke l gen pou l fè. Konprann? Daprè mwen, menm sa ke m te panse, m panse ke Blaze One avèk Haitian Fresh ap rete la ansanm epi yo pral bay yon egzanp avèk nèg Ayiti yo, kijan li pral nèg yo, kijan nèg dwe fè rap e kijan nèg dwe met tèt yo ansanm pou yo jere bagay yo. Blaze One e Haitian Fresh, m ap di w sa fanmi, m pa di w pa renmen Ayiti, m pa di w pa renmen atis ayisyen yo, men sipòte yo jan w kapab e sipòte yo avèk tout kè w. Zanmi YouTube mwen yo, se la ke m ap met yon fen nan videyo, n ap wè nan yon lòt videyo ankò. Tchaw tchaw! Wòch se zo latè, e slogan chanèl la sa, ou konprann? Wòch se zo latè.